Nan videyo kote m t ap pale de nèg ki te bay fanm nan mato a. Right, right, mommy. Yeah, right. Ou konnen fò m pale anba bagay sa, Merize. Se moun pa m ou ye, m renmen w anpil, fò m pale, fò m pale, m pa ka pa pale. Nèg dous mwen. Tande cheri. Fanm nan, li t ap enjoy tèt li tou. Lè yon nèg taye yon fanm, se pa sèl nèg la ki enjoy li. Fi a enjoy, I mean, fi a enjoy li tou. Li dous pou fi a tou. Si l pa t dous, li pa t ap retounen. Ok? Ok, menm si gen fi konn fake. Menm si wi, gen fi konn fake. Menm lè bagay la pa dous, li rete. Ok? Tout fanm pran anba sa. Pase y ap jere yon sitiyasyon. Se yon chans ou pran. E jere w ap jere yon sitiyasyon. L ap jere sòl li. Moun nan fè tout tan sa ap peye yon sòl. Hein? Sitiyasyon l gen dwa chanje, l te gen dwa byen renmen dam nan. Si l fè tout tan sa yo ap taye, ap peye yon sòl. Ou konprann? Manzè te gen tout tan pou l te rale nèg la, atire nèg la vin sou li. Ok? So, nan lavi se yon chans w ap pran. Fò nou konn sa. Jan mond lan vin ye la, se yon chans w ap pran. Pa gen anyen k garanti. E si w ta vin rive ou jwenn a yon moun ki vrèman sensè, yon moun ki vrèman bagay, ou ka di ok, moun sa, m pran yon chans avè l, epi nou arive vin fè yon kontra, met yon kontra sou yon tab. Yon konprann sou yon tab. Ou konprann sa m vle di w? Men, se pa poutèt koko a, nou deja konnen ann mete bagay la la. Koko pa kenbe gason. E sa w gen pou w ofri nèg la. Lè nèg la vin chita sou tab, li wè tout travay li pral gen pou l fè avèk fi sa. Fè li k pral gen de nèg ki vin foure tèt yo nan yon bagay, yo poko konn nan kisa yo foure tèt yo a. E lè yo nan bagay la, e lè sa yo konn nan kisa yo foure tèt yo. So kounye a, nèg la pral wè, m fin peye tout lan sòl sa, manzè fò m ba l papye, manzè fò m ret la pou m fè sa, manzè fò m ba l machin, manzè fò m. Li wè ke l pa gen ase pou l fè l. Menm lè l te gen anvi fè l, atansyon an te gen dwa bon. Pase yon nèg ki bezwen koko sèlman, l p ap rete fè tout taye sa yo. Tout peye, you know, peye sòl, menm lè peye sòl la pa t anpil, yon 2000 dola. Men at least li pa t gratis, hein. Ou pa ka kriye nèt. Fò nou gen konsyans, medam. So, se fanm nan pou konnen ke menm lè yon moun te ba l pwomès sa, li pa t dwe mete nan tèt li. E pa bagay, bagay la pa gen, pa fè eskiz pou medam yo, pase yo fèk antre isi, yo poko konn ki anba yo ye. Pa okipe yo! Tou yo laj lontan, se pa moun nan k vin kreve yo. Oh, yon moun pa gen lespri pou konn.